Yo. Oh, bèl jè. M tcheke la, yo. Tcheke m bonè, wi, man. Sa k pase? Ah, pwoblèm, man. Depi w wè m tcheke w la, on pwoblèm m genyen, man. Ti fich mwen m ap fè la, man, k ap vire tèt mwen konsa, man. Si se pou kòb ou tcheke m, baz, m pa sou sa la, m pa gen anyen, non. Ou poko janm di m ou genyen, non, man. Men tout tan w ap fè. Sa k pase? Poukisa w tcheke m, man? Monchè, madanm mwen m bezwen kite, baz. Paske ou kòmanse ban m twòp pwoblèm, man. M santi m fè twòp tan nan relasyon sa a. Oh, konsa menm? Ah, mesye, nou pran bagay yo twò fasil, man. Jan m konnen ti fanm sa a avè w, man, ou bezwen kite l konsa, man. Ah, monchè, Sa manzè fè w, man? Ah, m fè twòp tan, man. M santi lespri m Yo, ou gen 3 mwa a fanm sa a, non? Ah, ben, tout tan sa, man. E sa w bezwen menm? Kisa w bezwen? M bezwen ou ban m yon taktik. Ok. Pou m ka jwenn yon mwayen pou m kite l, men. Li pa janm fè m anyen, non. M pa vle koupab nan sans sa, men, paske fanm nan pa fè w anyen, ou pa ka kite l konsa, men. Ki w wè l koupab la, men? E avè w l te ye? Kèt. Ok. E patnè m ou ye, men, depi w di m ou pa alèz nan relasyon, ou pa alèz vre. Ditou. Men sa w ap fè. W ap fè manzè vin lakay ou. W ap bay manzè 2 ze, w ap di l bouyi youn, fri youn. Lè l fini, li pote l ba ou, w ap fè diskisyon avè l. Ba l gwo chalè, di l kòman fè sa w te ba l pou l fri a epi l pran l li bouyi l.